11 heures du soir, de machin ki gen ladan USGPN pran wout nasyonal. Ki nimewo bò lakay nou ye? Nimewo 6? Non, Plato Santral. Plato Santral. Ou bliye? Bon, ok. Pran wout nasyonal la. Antouka, yo t ap pral Plato Santral. Non, yo te pran wout nasyonal ki pral mennen pase pa Plato Santral la, yo t ap prale. Yo t ap prale Marion. Ah, dakò. Yo t ap prale Marion. Ou konn Marion, gon ekip travay, prezidan ap fè, etsetera. E de machin. Lè yo rive anba Mòn Kabrit, kote gen dodàn bò dwàn nan, nèg yo rive, yo kanpe, yo kanpe yo. Te gen 4 ou 5 nèg ame. E nèg yo idantifye yo, di ke yo se des membres de l'USGPN, ce sont des policiers en fonction, yo kite yo pase. Nèg yo te nan yon zo reken avèk yon pikòp. E yo te wè 6 òm ame lè yo te rive bò dwàn nan, anba mòn nan. Yo kite yo pase, men yo te anvi fouye machin nan, bon, yo kite yo pase. Lè nèg yo fin kite ti mòn nan, ti dodàn nan, kounye a, yo pral fè konsa, ou konn wout la. Epi nèg yo parèt, yo jwenn 40 òm lourdement armés d'armes automatiques, habillés en uniforme vèt. Yo brake sou nèg yo. E yo di nèg yo, desann machin nan. Kòm nèg yo, se 8 yo te ye, devan 40 nèg, nèg yo lage sa, yo desann machin. Kounye a, gen youn nan nèg yo ki fè telefòn youn nan responsab palè, ki fè nimewo a. Men, nèg sa yo, yo detache avèk Zephirin. Yo ta pral pote materyèl ale e yo t ap pote, m kwè, kòb pou yo peye anplwaye k ap travay Marion. Nèg, 40 nèg sa yo, yo sezi nan machin, nan de machin yo, 5 galil, yon M14, 8 pistolè, yo p ap ba w nouvèl sa yo, yo p ap ba w nouvèl sa yo, 8 pistolè, 2 radyo kominikasyon. Yo pran kòb la tou. M pa konn konbyen kòb li te ye. Kounye a, youn nan nèg yo kouri nan raje a. Yo sezi tout telefòn nèt, yo pran tout telefòn. Men gon nèg sanble ki te gen 2 telefòn. Epi l kouri rele youn nan responsab Palè Nasyonal. E misye di, nou an difikilte anba Mòn Kabrit, yo rale zam sou nou. Moun ki pale avè a di konsa, kouman fè n pa tire? Li di non, se 40 nèg lourdement armés. Nou pa ka tire paske yo pran tout zam nou, tout bagay sa yo. Kounye a, nèg palè a ki tande sa, li fè yon kout fil, li rele 3 inite Palè Nasyonal avèk gwo zam lou, brut, yo fè wout la, yo kwaze avèk yo, e yon lòt inite sou wout ayewopò, epi nèg yo monte anba Mòn Kabrit. Lè yo rive, yo jwenn 2 machin yo kwaze nan wout la, yo pa wè nèg yo. E se pa la swit, pandan nèg yo sou plas ap vin konprann, se nèg ki responsab brigad de sécurité des aires protégées yo, k ap travay avèk Jeantel Joseph ki anba ministè anviwònman, se nèg sa yo ki mete an difikilte USGPN ki se 2 nèg ki ap travay nan inite sekirite gad prezidansyèl. Swit a sitiyasyon sa a, nèg palè yo, yo fache anpil. Le Premier ministre, et a été informé aujourd'hui aux environs de midi, ba yo t ap pale a, a midi, vè zòn 10 è edmi, 11 è midi, premye minis lan enfòme, premye minis lan fè dé zankèt, entèlijans li gentan ap travay, li konfimé enfòmasyon ke m ap ba nou la, é li konvoké koté n ap palé la, direktè jeneral lapolis la, minis défans lan, chèf lapolis, minis jistis, etsetera, pou y al gadé, pou yo konn sa k pasé. Men, nèg sa yo sanblé yo pa janm péyé yo. Nèg yo pa touché é nèg yo désidé y ap aji. Nèg palè yo veksé tèlman, yo bay 48 è. Si politik pa al pran zam yo, yo menm, demen yo pral pran zam yo. Anba mòn kabrit la. Paske yo konn koté yo yé, la biwo nèg yo yé. Yo pral pran zam yo. Nèg yo sezi, donk. Repran kantité zam yo sezi yo. 5 Galil, on M14, 8 pistolè, yo pran tout téléfòn nèt, épi yo pran on valiz ki té gen kòb ke yo pral péyé moun mare. Konbyen nèg ki té nan dé machin sa yo ankò? Mwen kwè sé 8. Anviwon 8. 8 nèg. Sektè yo, polisyé yo yé, atansyon. Polisyé yo yé, gon pistolè. 5 Galil. Pa gen moun mouri. Wi, pa gen moun mouri. Pa gen moun ki blésé. É nèg USGPN yo di, nèg yo, yo pa fè gwo vyolans avè yo. Fò m ajouté sa, ou konprann? Yo pa fè gwo vyolans avè yo. Nèg yo sezi ba yo, pran tout téléfòn nèt. Yo pran bous tou, yo pran zam de pwen nèg yo. Oké? Aparaman, nèg yo an rébelyon pa rapò a strikti k ap dirijé yo a, paske yo pa gen on goud, yo pa janm manjé. Kounyé a, nan menm wout la, sé pou sa ke m pa rélé nèg enposib yo, kòm Carel pa t konn nouvèl la byen, enposib ke pou al jwé nan Mirebalais lakay mwen. Men sé pa mwen ki té envité l, pou moun pa konprann sé ba l pa m bay sa. Paske si té ba l pa m, m ta pral vin chaché yo pou yo té monté. Ou konprann? M t ap vin chaché yo pou yo monté kanmenm. M t ap okouran, m t ap désann, m t ap rélé, m t ap fè nèg yo fè yo pasé. Donk, sé pa pou mwen. Donk, yo pral jwé, yo baré a nèg yo. Nèg yo di pa gen bagay konsa. Sa k fè nèg yo an reta? Paske Guy Beauvil té gon bagay li t ap réglé, nèg yo oblijé alé trè ta. Guy Beauvil, sé li ki responsab son. Sé enposib pa jwé san Guy Beauvil. Guy Beauvil, m t ap remèsyé a. Donk, Guy Beauvil té gon ti pwoblèm, li pa t ka al bonè. Nèg yo bloké enposib, nèg yo fè nèg enposib yo tounen. Donk, bal la pa fèt Mirebalais. Mèt bal nan zen. Donk, gadé, mwen té vlé bay enfòmasyon pou montré nou kijan gen plizyè vitès anndan Léta, nan enstitisyon, dé moun ki armé. Kòmsi yo ataké USGPN, yo dézamé nèg USGPN, é chèf yo pa menm kapab rélé yo pou konvoké yo, paske yo armé. Men nan kisa nou yé? M kwè nou gen moun ki ka pè pou palé de sa. Ces hommes qui sont armés et qui font partie de BSAP, Brigade de sécurité des aires protégées, si nèg yo ka fè USGPN sa, si yon sektè ki gen kòb soutni yo, yo ka fè anpil bagay. Chalmas, ala koté gen kozé, papa. Difficulté dans ce pays par rapport à notre sécurité. La sécurité nationale est menacée. L'institution policière est menacée. Supposons que c'était Léon Charles ki t ap pasé. À moins qu'il y ait une information, une fuite d'informations, parce que normalement, yo pa t dwé ataké USGPN. Nòmalman, 8 nèg USGPN yo, yo pa t dwé kité yo pran yo konsa. Donk, ou wè yo gonflé nan machin, yo gen tout gwo zam sa yo gonflé nan machin, zam sa yo sé pou nèg ki p ap fè anyen. Men yon sitiyasyon ki devlopé, enposib djaz péyi a, djaz moman an, an difikilte, l oblije tounen, malgré nèg yo idantifyé yo. Yo di se enposib, se bal. Nèg yo di pa gen bagay konsa. M pral rele Mako wi pou vini. Paske Mako konn bagay sa yo byen, Mako. Bon, mesye. Anfèt, avan w kontinye, Yayi, mwen panse ke nan dosye sa a, m anvi kesyone, m anvi poze yon seri de kesyon, petèt ke m gen dwa pa ka jwenn repons, paske lè m swiv byen prezantasyon an, 2 nèg ame, lourdement ame, 5 galil, pistolè, M14 oubyen M4, ki yo idantifye yo malgre tou, 40 nèg ame dezame yo. Sa vle di yo gen pi gwo zam ke nèg sa yo. Non, oubyen yo gen menm kantite zam, yo plis pase yo. Yo plis. Mentnan, kounye an, gad kijan pou mwen menm, alò, premye a pou m di moun yo, se ke li ekstrèmeman enpòtan pou n pwoteje yon seri de pyebwa ke n genyen nan peyi an, oubyen jan nou rele les aires protégées. Men, fò n rann nou kont ke avan n ap chèche pwoteje yon seri de espas, fò n jere yo, fò n valorize yo dabò. Nou pa jere espas sa yo, mentnan nou bezwen pwoteje yo. Sa vle di an Ayiti se yon veritab teyat. Kounye an vin jwenn, nou kreye yon kò, nou rele l BSAP, nou di pou n pwoteje les aires protégées. Nou gen yon kesyon de lame nan peyi an, tout moun wè se yon anbriyon, m pa konnen si se 500. Gade ki difikilte ki genyen jan moun ap ri lè y ap fè rekritman oubyen y ap pran moun yo pou mete nan lame. Tout moun konsyan ke lame an jodi an nesesè pa rapò a sa n ap viv nan kesyon ensekirite an. Men, gade jan l difisil pou n kreye lame, pou n ba yo manje, pou n ba yo zam. Bon, men, menm inifòm lapolis lan, ou konn di l lagari ou de nèg ou jwenn a bòt chire. Bon, kòman l fè osi fasil pou BSAP gentan kreye osi fasilman, avèk m pa konn ki kantite moun ki ladan l? Ban m di non, bon, sou ki lwa? Ki lwa? Non men, si la m t ap di se yon lwa, si m t ap mande yon lwa, m ta ka di se sou, yo gen yon otorizasyon. Pa gen yon lwa, men otorizasyon de premye sitwayen peyi an ki se prezidan Jovenel Moïse. Ki, non men ekoute, se le prezidan Jovenel Moïse e le premye minis. Ki lwa? Ki lwa? Non, pa gen lwa. Men si pa gen lwa, se yon bagay ilegal. Non, men yo ba l otorizasyon. Se yon direktè jeneral k ap kreye l. Li bay konferans de près. Se lwa ginen yo. Ou konprann? Non, non, si w pèmèt Val pou m konkli. Yo, direktè jeneral lan Jeantel Joseph, li bay konferans de près. Li te nan reyinyon avèk direktè jeneral lapolis paske te gen ensidan k kreye deja nan pwoblèm, nan kesyon BSAP lan. Mentnan prezidan an okouran. Alò, prezidan peyi an, prezidan CSPN nan okouran. Donk li gen otorizasyon pou l kreye l paske pa gen pèsonn nan peyi an, menm yon konpayi sekirite ki annik rete l kreye san l pa gen otorizasyon. Pèsonn. Ban m di w bagay sa ankò tonton makout li ye. Paske ban m di w si w atake lapolis nasyonal, w atake USGPN ki yon enstitisyon legalman rekoni. Donk, ban m di w yon bagay, lè w pa gen kòb pou peye moun ou pa bay zam. Men kote yo jwenn zam yo? Non, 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 yo gen zam, yo gen zam menm. Yo gen zam nan men. Men ou pa ka peye nèg. Bon, wè nou pa gen pwoblèm zam. Wè n ap kreye fòs. Wi. Wè pa gen pwoblèm zam pou lapolis la. Wi, donk, si w ap kreye, si ou nan yon peyi, w ap bay nèg zam, w ap pran nèg, w ap rekrite nèg pou patisipe nan kò. Men fò w deja konnen kote w ap jwenn kòb pou peye yo. Bon, okontrè nèg sa yo, Marco ta di sa, ou di se nèg de byen. Wi, paske zam nan men yo. Fizye tout moun. Nèg chen kangou pa jwe, nèg yo gen zam nan men yo. Erezman yo te jwenn yon ti kòb nan machin nan, yo pran ti kòb la. Ou konprann? Yo pran telefòn yo tou. Donk, ou konprann, nèg yo pa al vann telefòn yo. Ou konprann? Men nèg pale yo di yo pral chache yo. Yo di, fò politik la regle sa nan 48 è. Wi, y ap jwenn yon konpwomi. Fò politik la regle sa, paske se politik la ki pou regle sa. Minis defans lan, premye minis lan, oke? Prezidan an, fò l regle sa. Jeantel fò l regle sa. Donk, bon, epi Jeantel pa gen zam li menm. Wi, men Jeantel li dirije yon enstitisyon kote yon bann nèg ame. Wi. Ou konprann? Il travaille pour le gouvernement. Bon. Pour le gouvernement. Mwen menm, Gary, anfèt, ou sot di yon bagay ki ekstrèmeman fondamantal e mwen menm, sensèman, e nan sans sa ke m ta prale. Men, se la kesyon de baz jiridik, baz legal kò a. Kò a, se sa menm. Paske, se sa k fè, nan entwodiksyon an, m te di yon bagay. Antouka, se yon konsta ke l ye. Nou vle fè demokrasi. Gon seri de konsèp, tout jounen, Nan konferans de près, nan diskou otorite yo, se yo menm y ap itilize. État de droit démocratique, n ap fè demokrasi, n ap fè demokrasi. Men, anfèt, jamè mete n dakò pou n respekte prensip sa demokrasi a fè kòm egzijans, donk, pou fonksyonman l reyèlman. Donk, yon kò konsa, jeneralman, yon enstitisyon ki pran nesans nan yon peyi, li pran nesans apati de yon pwoblèm. Bon, antouka, e brigad de sécurité des aires protégées, mwen, pou jiskaprezan, ke se swa mwen menm, Gary, ou menm, Kanpàn, m pa kwè ke n gen enfòmasyon ki pwoblèm ke yo konstate. Mentnan, ann pran ipotèz ke, ann itilize, Gary, ipotèz ke, e ministè de l'environnement, ki se ministè de tutèl e enstitisyon sa ki kreye a, bon, ban m di ki ta kreye, paske m pa konnen egzistans jiridik li, sètènman. E Jean Léger ekri, li di nou yo pa janm peye yo, se konsa pou yo touche. Nou pa gen pwoblèm a Jean Léger ki ta di ke se konsa pou yo touche. Men ban m di w, gen enstitisyon, li genyen yon moun ki nan tèt li, Jean Léger, ou pa ka, pa egzanp, si se te ou menm ki t ap pase, ou te ka mouri. Ou konprann? Donk, se enstitisyon, se moun, Leta ki dwe peye yo. Se pa vyolans pou yo fè, ni egzèse vyolans pou yo touche. Oke, Jean, m byen kontan w ap fè kòmantè, men nou menm nou pa ka aksepte de nèg ki, ban m di w, yo te ka, si se te de sivil, nèg enposib yo, kijan pou yo touche nèg enposib yo? Nèg enposib yo pa gen anyen pou wè, e jwe yo pa jwe. Kounye a, non sèlman w prive moun Mibalè yo de bal la, dezyèmman w fè nèg enposib yo dwe kòb, e moun k ap òganize bal la, yo te ka menm atake misye. Klè. Oke, Jean. Wi, gad, ann pran ipotèz ke, e bon, gon pwoblèm. Men koute, lè gen pwoblèm nan, fòk gon tèks ki adopte, ki di men kisa enstitisyon sa vin regle kòm pwoblèm, men ki misyon l, men ki objektif, etsetera. Epi fè fòmasyon pou nèg yo, epi vwala. Men, lè pa egzanp ou lage bagay la konsa, men kounye a la anfèt, bon, mwen imajine ke se yon enstitisyon ki kwè ke li trè pwisant, li atake lapolis. Men, anfèt, sa se fondamantal. Fòk gon kad legal ki di men misyon, men objektif, trè klè. Donk, anfèt, mwen m panse se premye pwoblèm. Men mwen menm pèsonèlman, Gary, sa pa etone mwen, piske m konnen ou nan peyi kote ke se enpwovize majorite dirijan ap enpwovize ladan l. Nèg la ka leve yon bon maten pou satisfè dezi l, pou. Wendy, Wendy, ou di yo pa janm peye yo, pwen dentèwogasyon, se konsa pou yo touche, pwen dentèwogasyon, se pa sa. Se pa sa. Èske, menm si w met pwen dentèwogasyon, èske, fò w di èske, Wendy, se pa kesyon m ap poze, paske mwen te deja di yo pa peye yo. Mwen di yo pa peye yo. Ou konprann Wendy? Nenpòt nèg pou yon bon moman pou atenn objektif li, ka deside kreye yon kò l, mete yon enstitisyon sou pye, etsetera, piske se yon savann. Men mwen m panse ke yon bagay konsa, e mwen menm, fòk ke Jeantel Joseph vin la, vin bay plis eksplikasyon, kòman l kreye, ki kad legal, ki misyon, ki objektif. Paske jodi a li fondamantal. Donk sa vle di, si pa egzanp, BSAP, mwen sipoze ke se ta dwe yon enstitisyon nasyonal. Wi, yon enstitisyon nasyonal, Jeantel ap dirije, prezidan konnen, premye minis konnen, etsetera. Si se sa, Gary, ou pa kab pèmèt, yon enstitisyon pa kab pèmèt ap goumen avèk petèt yon lòt enstitisyon nan menm Leta, se kòmsi Leta k ap goumen a Leta. Sa se yon veritab pwoblèm. Oh, se yon gwo bagay. Se yon veritab pwoblèm. Donk mentnan, mwen panse bagay sa yo, Gary, lè yo rive, yo jisteman montre sosyete a, pou yo sitwayen k nan sosyete a, pou yo gade ki mòd dirijan y ap chwazi, ki chwa y ap fè, ki chwa politik y ap fè. Paske jisteman, Tann yon ti moman, si ban nou yon ti moman, eskize. Ah, mwen m panse gen de lòt pwoblèm pou n poze. Yon nèg pa ka prezidan yon peyi, ou premye minis yon peyi, ou gen yon inite ki rele USGPN, ou gen yon lòt ki rele BSAP, oke? Yo tout la pou travay pou peyi a, pou sosyete a, epi kounye a pou youn atake lòt, poutèt youn pa touche. Non men ki rapò li, se dè zè pwoteje. Gade, son, non, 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 non. Sa ou pèdi sou wout la. Non, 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 se pa sa. Son bagay grav ki rive la. Son bagay grav ki rive la. Bon, ou wè, si yo pa rezoud pwoblèm nan toutswit, demen ap gen san k ap koule. Men gè sivil. Non, men si w pèmèt, GPPC. Ap gen san k ap koule. Alò, sa pou n gade byen, fò n gade pou n wè kote gon pwoblèm ki reyèl. Brigade des aires protégées, sa l pèdi sou wout pou l pral dezame moun? Ann imajine, ann imajine. Talè, ann imajine. Tande non, tande, tande kanmenm. Yo pa peye yo. Se wè m, se vle m pa vle. Tande, okontrè, se Bondye ki sove nou. Ki fè se nèg sa yo pran paske yo te ka mache sou palè a. 40 òm ame. Franchman, non men yo pa peye yo y al dezame kòmsi lapolis. Se la m pa konprann sa yo pèdi sou wout lan. Mentnan kounye an, se vle m pa vle konprann li kòmsi dakò ke se sa l ye. Paske li vin, li vin, li vin terib. Li vin terib. Val. Non men, tande, tande, tande. Bagay la klè wi. Bagay la klè. Anfèt, gen de bagay, antouka gen de bagay ki ineksplikab ke w pa ka konprann li. Men anfèt, mwen, sa pou moun wè. Si se pa t lapolis. Se yon menas. Non, non, tande, tande, mesye, mesye, bagay la. Ann ale. Tande. E, nèg Bsap yo tande y ap siveye depi kèk tan. Nèg yo wè GPN yo paske gen yon kote Jovenel t ale. Ok? Nèg yo wè GPN yo te dezame nèg Bsap yo. Mwen kwè se nan Nòdès. Ah wè, ou sonje? Nan Nòdès. Ok, donk, sa vle di, il y a une crise. Gon kriz e nèg yo t ap veye. E nèg yo pare pou sa. E nèg yo gen enfòmasyon. Tann mwen, lè nèg yo pase sou dodàn nan, nèg yo idantifye yo kòm nèg USGPN. Nèg Bsap ki la yo, kite yo avanse, yo nan telefòn, yo di men yo, men nèg yo n ap pwofite. Yo tou pwofite dezame yo paske se ansyen militè yo ye. Gary, sa pi grav ankò. Ki si sa grav? Sètadi, au niveau, au sein d'un État, deux institutions Mesye, bagay la konplike. armées, men Gary, mwen poko vle, m poko vle rele, pa egzanp, BSAP yon enstitisyon, piske kesyon kad legal Nou gon kad legal pou kreyasyon ANAP menm. Tann, ANAP, tande, Ajans Nasyonal dè Zè Pwoteje, men pa genyen yon kad jiridik. Èske sa bon, hein? Èske bagay sa bon? BSAP, De Gaulle, Charles de Gaulle, Charles de Gaulle, Charles de Gaulle, apre Charles de Gaulle. Non, gen BSAP, gen ANAP. BSAP, Non, men se anndan ANAP lan, paske gen Ajans Nasyonal dè Zè Pwoteje, e ke Jeantel Joseph se direktè jeneral, BSAP lan se yon ansanm de ajan. Ann bay 33 34. 33 34. 30 74. 30 74. Jeantel Joseph. Jeantel Joseph, moun yo ap kraze rezo a la, yo ta renmen konnen pou rele 33 34 30 74 pase bay De Gaulle li. Ke direktè a rele. Wi, nan atan, nan atan. Ou genlè poko ouvè l. Non, talè, li gentan ouvè. Ke direktè a rele. Ok, 33 34. Non, se lòt moun ki pral rele, m pral gade m wè si m pa gen nimewo. Non, gade pou wè si Jeantel. Nimewo. Non, depi e Jeantel k ap rele. Alo? Wi, wi, ok, donk. Se direktè Jeantel? Wi. 33 34 30 74. Tann nou, tann nou. Èske se direktè Jeantel? Si se pa li, moun ap di Jeantel. E direktè a ou bezwen. E direktè a ou bezwen. 33 34 30 74. E direktè a ou bezwen. Rele Jeantel non, pa gen nimewo Jeantel. Kanpad. Rele Jeantel. Wi, ou mèt pale. Ou mèt pale, ou mèt pale. Non, wi, se, alò, Gary, m t ap di, se plis grav, se gravissim. Sa vle di, o nivo de leta, dayè se yon leta initè, initè. Donk. Mezanmi, silvouplè pa rele, paske se direktè nou bezwen. Ou gen 2 kò ame ki an konfli. An konfli. An konfli, sa, alòske 2 kò sa yo ta sipoze gen yon rapò fonksyonèl. Ebyen, 2 kò sa yo an konfli, yonn te dezame yonn, men lòt la vin fè revanch. Okontrè, mwen, bon, sensèman, Gary, ekoute, moun pa konprann, men anfèt, men Gary, gon bagay, wi. Gon enfòmasyon bay, wi. Bagay la ale odela de konfli a. Yo pa peye nèg yo. Pou mwen, la, yo pwofite de lokazyon pou regle kesyon konfli a. Jean Frérot, Jean Frérot, mèsi Jean. Ok. E, ni Maniga, ni Aristide yo te vle, men ou wè sa k te pase, koudeta yo ba yo. Ok. Ok, e BSAP la se vrè, plase sou tutèl ANAP. Mèsi Dieudonné Saint-Preux. Ok. Wi. Nou poko jwenn, nou pa jwenn Jeantel? Bon, se ta direktè a ki ta dwe bay eksplikasyon paske menm m pa konprann. Wi, paske se jan m te di talè an, se yon dekrè ki depi 2006 an ki kreye kesyon ANAP lan. Men pa gen yon kad legal. Alò, nan dekrè an, m pa sonje ki atik ki pale de fòk gen yon seri de ajan ki pou pwoteje zòn yo. Pa egzanp, Sodo gen yon dekrè ki pran an 2017 lan ki deklare l aire protégée, parc naturel. Donk gen de ajan ki dwe la pou siveye kesyon deforestasyon, moun k ap koupe pye bwa yo, k ap mal jere sit yo, zòn sa yo. Sepandan, men yo di tou, ajan sa yo k ap siveye an, fòk yo se de moun ki nan kominote an pou anpeche moun koupe pye bwa. Kounye an, sa n pral gade, èske, sa m poko, m pa t li nan dekrè an, èske gen yon kote yo di fòk ajan yo ame? Kounye a la, Eh, mais non, mais après, appelle Marco. Donc, appelle Marco, demande à Marco d'intervenir puisque Marco et Val, mwen pale kounye a. Wi. Bon. Mwen ap rele, Alò, gwo eksplikasyon, gwo eksplikasyon kanpàn t ap bay. Wi, kanpàn. Wi. M te eksplike ke sa vle di m pa li nan dekrè an, èske dekrè an di fòk genyen, fòk ajan yo genyen zam sou yo. Sa vle di mwen pa li sa nan dekrè an. Men, dekrè an di fòk gen de ajan ki pou siveye sit yo. Pa egzanp, sit natirèl, sit kiltirèl, yon ansanm de zòn nan peyi an, fòk yo siveye yo. Paske lè w pran Forè dèpen, pa egzanp, moun yo fin koupe tout pye bwapen yo. E yon kamyon bwapen vann trè chè. Donk, sa vle di, brigad yo, anfèt, anpeche moun yo koupe pye bwa. Paske gen yon fòm de pratik ki ap fèt nan forè yo, donk y ap detwi yo. Mentnan, li enpòtan. Nan konbyen sit? Ok, dakò. Nan konbyen sit moun sa yo ye la deja? Vwala, nou jwenn direktè an. Wi, pa gen pwoblèm. Nou pral pale avèk direktè an. Avèk direktè an, ki pral ba nou plis detay. Direktè, bonswa. Bonswa. Alo? Bonswa, direktè Jeantel Joseph. Donk, se emisyon Ayiti Deba. Nou genyen pwoblèm ki poze an la. Nou t ap bezwen genyen plis presizyon sou kesyon BSAP lan. Bon, lèse m di w ke depi maten mwen genyen. Alo? Wi, alo? Alo? Wi, ou mèt kontinye. Ok. Depi maten mwen genyen enfòmasyon ke gen yon ensidan ki pase